Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Aprè ke Roody fin rive sou Astrid avèk fasilite, epi misye di Astrid konsa, ou sonje espas sa se la ou te tiye manman Dexter m nan, an palan de Nathalie. Epi mwen menm mwen pa pral touye w kounya, m ap fè w pase mizè anvan m touye w. Epi pandan misye ap fè tout dyalòg sa yo ansanm avèk Astrid, ben se konsa Donaldo pull up sou misye. Men Donaldo te deside pou fè tèt misye. Men Astrid deside di non, nou pap touye misye paske nou pa ta vle men nou benyen nan san ankò, n ap fè yon lòt direksyon, nou pa nan touye moun ankò. Ebyen se konsa Astrid fè misye lage pye li. La n ap gade kote Fanfan ansanm avèk Badman rankontre ansanm avèk Keke epi Arab. Ebyen, Badman di, Haa! Ti mesye, m pral jere nou. Ebyen, Arab deside di, fwa sa a, pa gen nèg k ap kouri pou pyès nèg la. Ebyen, bò sa, n ap pete bal sou yo. Ebyen, jan n ap gade figi Badman nan, Ha, ta sanble misye pral fè aksyon sou nèg yo. Ebyen, yon lòt kote n ap gade kote Prepre te rive pran sè FH la yon lòt fwa. Ebyen, pandan misye ap fòse sè FH la pou l di l kot FH ye, manzè pa vle di, ebyen, misye rive peze kou tifi a yon fason pou l fè presyon sou li. Ebyen, se konsa Dragon Nwa te la, li di misye, Pito chèche yon advèsè de menm tay avè w pou atake se pa inosan sa. Epi misye di Dragon Nwa jan m te bezwen w. Epi se konsa Dragon Nwa atake. Dragon Nwa pouse misye yon mechan kout pye epi pandan misye atè a misye atake Dragon Nwa men Dragon Nwa eskize kou misye a. Ebyen jan m wè bagay yo ye la a ta sanble konba a pral rèd. Ou menm ki pa ta renmen rate sa k pral pase a, ebyen se ret branche pou pa rate li. Paske konba sa pral mechan anpil anpil, li make san pral gen lòbèy ni nan konba Dragon Nwa avèk Prepre a, ni nan konba Badman ansanm avèk Keke e Arab la. M ap di mèsi ak tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.